stroke depi 18 novanm 2013. Ebyen, Bondye ban m viktwa, li mete m kanpe. Ou pa se yon moun ki kanpe? Daprè ou menm, m pa pale a moun ki pa gen lafwa non. Ou pa se ou deja geri? Yes. Yon moun ki te sou chèz woulant, daypè sou li, bouch li vire lanvè, lang li lou. E pou wè m kanpe la aswè a, ou pa wè m deja geri? Amen. Au nom de Jésus. Yes, yes, yes. Moun ki gen 6 sans lan. Kwè sa pou. Lòm gen 5 sans, men kretyen gen 6 sans. Ki moun ki ka di m sizyèm sans lan? M ap ba w 4 nan konsèy lan. Ki moun ki sa? Lafwa. Kman gras. Yes. Yes. Lòm genyen 5 sans, men kretyen ki andedan vant Bondye a li genyen 6 sans. Sizyèm nan se lafwa. Ebyen zanmi, m ap pase m ap ba w kat la tande. M te gentan pwomèt moun ki genyen repons lan ou gen kat la pou al nan konsè a. Oh yes, se mawon w. Ebyen zanmi m yo, aprè tout dan nan bouch mwen te vin souke, m ap manje. Jan m renmen ti bannann mwen, m pa ka manje bannann. Ti moso yanm mwen, m pè pou m manje sa. Paske lè m ap mòde l, m pè pou grenn dan an pa ret nan bannann nan. M pè pou grenn dan an pa tou rache nan yanm nan. Menm yon grenn fig mi ki mou an wi, fig mi nou manje an wi, depi m mòde l se san ki ladan l. Pou yon moso pen, se san k ap koule nan bouch mwen. Jansiv la vin rete l wouj. Epi bon, depi m mete bwòs pou m bwose bouch mwen, se san k ap koule. M di, woy Bondye. Ni dan dèyè, ni dan devan, tout souke, tout fon sèl. Ebyen, lè m gade m wè grenn dan yo, youn ap pati kite lòt, epi y ap pi long. M di, o, mezanmi, a 39 an, m pa konprann. M pa konprann sa m wè la. M te gen yon chenèt devan. Lè m gade pas nan de grenn dan devan yo, m wè youn gentan pati kite lòt. Lè m ap ri, wè youn nan yo tire long konsa, m di mezanmi! Ebyen, aprè m vin wè se konsa defòmasyon an fèt, m gen kèk byeneme nan legliz mwen ki di Sè Rose, m ap mennen w nan yon dantis, se la mwen ale e la madanm mwen, pitit mwen ale, m ap mennen w la. Men, m t ap fè panse pou m mete yon breslè, lè m rive nan doktè a byeneme a mennen m nan, doktè a di ka a twò grav, se pa ka breslè sa ye. M ta pral fè l jis Sendomeng, m rive Sendomeng, doktè a di bouch la twò grav pou breslè, se pa sa. Se tout dan yo nèt ki pou sòti. Lè m ale nan doktè Byeneme a mennen m isi an, lè m rive doktè a fè sèl gade bouch mwen li di waw, li poko janm wè yon ka konsa. Byeneme depi w fè sèl gade anndan bouch la tou wouj. Epi dan yo souke. Kounye a, doktè a di n ap fè, nou poko ap di w anyen, se premye vwayaj ou. Kote m, alò m te konn ale nan lòt doktè, sou pran li nan lòt dantis, men Byeneme a refere m doktè sa kòm li gen yon asirans m ap jwenn yon solisyon a bouch la. Kounye a la, bon, lè doktè a fin gade bouch la, li di n ap fè X-ray, n ap fè egzamen, n ap egzamine jansiv la, n ap fè tès pou ou, epi aprè rezilta a, n a va di w, aprè nou fin dekouvri ki pwoblèm ou, n a va di w kisa n a ka fè. Ebyen, se konsa, yo te fè tout egzamen, X-ray, fè tès, ou la avè m? Yes. Kounye a la, doktè a rele m pou m vin pran rezilta. Lè m al pran rezilta, doktè a di, daprè sa nou dekouvri nan jansiv ou, ou fè yon move enfeksyon. E akoz w ap vale saliv, ou gen tout chans pou w fè heart attack. Ou ka fè yon arrêt du cœur paske dlo enfeksyon w ap vale. Oh, gen pitit mwen ki nan travay k ap rele m pou m al chèche nan Walmart sa la. Nou va eskize m. Nou fache? Non. Nou fache pou sa? Non. M oblije pa t ka mete sou silans paske l ap rele m pou m vin chèche l. M te di m ap tou pre a nan legliz lan. Li di m l ap rele m pou m vin chèche l. M ap fin fè travay papa m. M ap fin fè tout sa m gen pou m fè la, l ap rete l ap tann mwen. Amèn. Amèn. Si l ka gen manman toujou ki ka kondui machin aprè yon stroke, se gras Bondye. Yes. Ebyen, pandansetan, byeneme, doktè a di, I'm sorry, nou p ap ka save yon grenn nan dan w non, fòk tout 32 a oblije rache. Doktè a lonje yon papye ban mwen, byeneme. Nan 10 798 dola pou m depanse. 10 798 dola. Pou tout travay, pou tout reparasyon an fèt. Oh, men, lè l te ban mwen papye a, epi li te di m kisa pou m fè, men tèl bagay, men tèl bagay, m ka fè arrêt du cœur, zo jenou m yo ka atake m, m ka pa ka janm mache ankò paske tout sa m ap vale dlo enfeksyon. Kretyen pran sak mwen m pati. Kabann pa bon pou mwen. M ap rele papa m ap woule. M ap woule devan papa m ap rele m ap lapriyè. Ebyen lè m vin santi bon, m pa pè, m pa krent, m pa souke ankò, m pa menm enkyete m de 32 dan k ap rache a 39 an. Sèlman m gen fòs Bondye ki avèk mwen. M santi fòs mwen double. M gen pouse pou m rele doktè a pou m di wi, m ap fè operasyon. M ap retire tout 32 dan an. Nan 4 vwayaj, doktè a retire tout dan yo. Pandan 4 fwa, premye vwayaj li pran 8. Dezyèm vwayaj li pran 8. Twazyèm vwayaj li pran 8. Katriyèm vwayaj li pran 8. Pou l retire 16 anlè a, 1600 dola. 16 anba, 1600 dola. Si w gade nan bouch mwen, m pral fè yon ti souri, ou mèt gade m pa timid. Non, wa. Nou wè m byen? Plak sa, lè doktè a fin retire tout dan yo, m di dòk, m pral gen pwogram, mwen se yon sèvant ki chante la gloire de Dieu e konsa mwen preche mesaj la. M pral gen yon pwogram, 21 septanm k ap vini la, fò mwen mache nan legliz yo, fò m pale avèk pèp la pou m fè anons konsè a, bouch, anndan bouch la pa ka rete vid konsa. Fò w ban m yon tanporè pou m ka konble pati vid lan. Sa e pawòl pa m m ap pale wi. Doktè a di wi pa gen pwoblèm, plak sa a se yon tanporè, daprè dan y ap travay pou m ta va pran an, sa konte nan papye 10,000 dola. Mesye l pral foure pye l nan dosye a, doktè a p ap rive fin touche kòb sa, granmoun nan ap deja pale. Tande wi, tande. Pandan se tan, tout bagay sa yo vin pase. Epi, de la etan, m ap pale pawòl pa m pou doktè ban m tanporè. Avan doktè a ap travay sou plak sa ki nan bouch mwen an, m gon pwogram Jacksonville ki gentan rive sou mwen san m poko gon grenn dan. Kounye a, bouch la rete vid, men pwogram nan rive sou mwen. On semèn revèy avèk on konsè. Jacksonville. M pa gen lechwa, se yon kontra ke m te siyen. M ale ak bouch la vid, byeneme, pou wè kòman sa yo dezagreyab, se dan sa yo. Lè m rive Jacksonville, ah, m cho, m cho pase yon bout pip. Se travay Bondye m nan m ap fè. Sa ki vle enkyete w de dan, enkyete w de dan. Mwen menm se travay Bondye m nan m ap fè. M di byeneme, m konnen byen se yon mazora ki devan nou la. Men pa gade sou mazora, tande mesaj yo. M vin fè travay la, tout bagay fini, bon m tounen bak Orlando. Men kounye a la, tout sa doktè a ap travay, m fin ay pran mezi, l ap travay sou plak sa wi, tanporè sa wi. M gentan fin chwazi tout bagay, m vle de ti etwal an nò. Bagay m ap fè enteresant mwen, ou konprann? M ap di men sa m vle epi mèt la menm li la, li la l ap kontwole m. Li pral pase a laksyon, paske li konnen sa l pral fè. Pandansetan, dat ap rive pou m al pran l, paske l ap travay li. Kounye a la, m ap konte jou pou m al mezire l. Si l fin fè l, fò m al mezire l, si gen yon bagay ki pa fèt byen, oubyen si l twò piti, si l twò laj pou l fèmen. Se konsa, chak jou m leve, m gade nan glas. Chak jou m leve, m parèt devan miwa a, m griyen jansiv yo. Chak jou m leve. Kounye a m di, bon, m konnen dan yo pa la, men fò m bwose jansiv la. M gen lafwa. Kounye a ou ka di moun fou nèt. M mete kòlgat nan bwòs la, m ap bwose jansiv. M ap bwose menm jan lè dan yo te la. M ap bwose. Epi, sa m ap fè la, granmoun nan pral aji, wi. Mete bwòs, ap bwose, sa m ap bwose, vyann nan m ap bwose. Pa menm ka bwose l fò paske yo poko geri. Se yon gwo operasyon li ye pou retire 32 dan. Avèk bout pens pou doktè a rale, ou konprann? Gwo koze. Ebyen, pandan jou a prale, jou a vini, fanmi m yo, lè a rive pou m al mezire plak la, pandan lè a rive pou m al mezire plak la, chak maten konsa m leve devan glas la. Ey, leve w ap dòmi granmaten sa, ey! Pandansetan, jou ap mache, m ap bwose jansiv. Men m gade, pandan jou a prèske rive sou mwen, kòmsi m gade nan glas la, m louvri bouch mwen ap tcheke, m wè yon seri de ti bagay tankou ti lonbraj grenn diri k ap soti anba jansiv mwen. Lè m wè sa, m rele timoun yo, m di, Tracy, vini. Vini m pale w. Manyen pou wè. Sa w wè la? Li di, manmi, dan. M rele chè mwen. M di, depi anndan kay la, m bezwen de temwen okilè. ki wè mèvèy sa. Ou konnen distans pou m al resevwa plak sa, tout dan repouse? Distans pou m al resevwa plak sa, tanporè sa, tout dan repouse. Men si w wè m kanpe la aswè, ou wè m ap on ti jan pale sou lang. M pa pale sou lang. Men moun ki kanpe devan w la, la, li kanpe dan sou dan. Pandan dan w ap pouse plak la, plak ki anlè a, dan k ap pouse anlè ap pouse l desann, plak ki anba a, dan k ap pouse anba yo ap pouse l monte. Sa rann kont mwen an pa twò konfòtab avèk dan an. Sa w konnen m ap tann la? M ap tann pou tout dan. Doktè a di m li ka pran 6 mwa pou tout dan ka vin nan wotè m bezwen, 6 a 7 mwa. Mwen menm sa m ap fè la se tann dan m fin rive nan wotè l te ye epi pou m voye plak la yon bò, pa Bondye a pi bon. Yes. Ebyen zanmi m yo, nan moman sa kote m ap pwomote konsè a, m gen 2 travay m ap fè. Gen kote m pase m pa menm sonje pwomote konsè a, e te m ale m tou ale m fini m al chita. Yes. Epi Lesyèl menm ap motive nan kè pou mwen pou konsè sa ka gen moun li ta sipoze gen. Epi byeneme, sa w wè ki nan lavi w la, sa w ap priye pou li depi lontan an, sa w wè ki nan lavi w bezwen zòt di ki enposib la, pa gen anyen ki enposib pou Bondye. Non, non. Sa Bondye pa fè a, se sa l pa vle, men anyen pa enposib pou Bondye fè. Si a 39 an, m ka retounen ap pouse dan ankò, pa gen anyen Bondye la pa ka fè, tande. Sa fè m konprann, gen anpil moun ki di, jan sè Rose t ap chante pou Bondye, jan l zele pou Bondye, kòman fè pou dat sa li fè stroke, pou li poko geri toujou. Wi, sa ap di menm. Sa ap di. Si li fidèl ak Bondye konsa, poukisa Bondye pran tan sa pou l geri l? E peche l ki mete l la. Ah, lè m di w pawòl pale, pawòl pale. Men lesyèl, li moun nan moun. L ap fè tout Bondye pa janm twò prese, li pa janm twò prese, li pa janm an reta. Li pa janm twò prese, li pa janm an reta. Li pa janm twò prese, li pa janm an reta. Yes. E si w wè l poko fè l, chèlbè l ap kraze avè l. Yes. Si w ka a 39 an ap pouse dan, ou wè bò goch la poko retounen. Ou mèt wè sa, on sèl moun Bondye bezwen fè de mesaj pase atravè lavi m nan lemonn antye. Li kite m la pou l fè mesaj pase. E bon mesaj ou wè l pase la? Yes, yes, yes. Pastè Francky. Gwo mesaj, gwo mesaj. Yon granmoun 39 an ap pouse dan ankò. Yon gwo mesaj Bondye pase la atravè lavi m nan lemonn antye. Gwo mesaj, gwo mesaj. Wa gentan konnen. Gwo mesaj. Ebyen bò goch la se chèlbè Letènèl ap kraze ki fè l poko retounen. E to ou ta l ap retounen. M pa kokobe, m pa paralize. M gen yon bò goch k al nan vakans, li gen 5 an nan vakans e trè byento l ap retounen. Ke Bondye beni w. Yes. Kounye a la se ou k ap fè anons konsè a.